Retire sa nan pye mwen, paske mafya fè video se mwen m ap chache a. Yeah. Yo lage, lage sa atè pou mwen. Yo lage atè pou mwen, sa misye ap fè kaka ye. Jete l. Yeah, sa sou konsa m ap di w. Sa ti mafya ap fè kaka la, yeah. Se bon l ap, l ap vire. Sa nan moun an G. Rastaman ap mal vire. Shit. Yeah, sa sou konsa fè m nève la, ou sa m ap di w. Sa ki kase tèt misye. Yo fouye pòch mafya. Yeah. Pa gade m nan chyen menm non. Yeah, ban tout sa k sou. Yo, shit, misye fè m nève. Yo piti mwen pase, pase. Yeah, shit. Ap fè m nève, fè m fè kaka sou ou la, non. The blood of Jesus. No be juju be that. Blood of Jesus. Wetin be that? Yeah! Kèt. Se depi yè m divize a maestro a misye, m di misye m ap rele l, m pa ba l bri, men misye pa rele m tou, kèt sa k pase? Fò m ta bay misye bri m wè kòman sa ye wi menn. Fò misye evite misye m wè kòman sa ye. Kèt Jezi Letènèl. Bon, tout sa k fèt, m pa ka di se paske ou pa la, paske ou menm ou prezan, ou toujou la nan tout bagay. Pou m soti toudenkou, m ap pale pawòl levanjil avèk frè a, m ap di misye pou l al legliz, bagay sa yo, m ap esplike misye ki revelasyon m fè, epi m ap soti pou m al lakay mwen, epi vòlè kwaze m, yo pran telefòn nan. Lè m ale, m wè misye pa gen anyen sou li, m panse m prale pou m al bon sou misye, epi poutan, se tout sa m te gen m pote bay misye. Misye atrap tenis mwen, kepi mwen, pran kòb mwen, ata chaje telefòn nan. Kounye a la, m pa konnen konbyen moun k ap rele m. Telefòn nan pa sone, misye pa pran apèl la. Yo maestro sak gen la menn? Se pa maestro a menn sak pase? Bon m konnen telefòn nan pou maestro a menn, sa wap di konsa menn? Sak pase? Alo? Kiyès k ap rele m konsa a menn? Yo, maestro, ki maestro sa w ap di m nan menn? Ki bagay maestro misye ap pale la? E mafya k la gangster menn? Rastaman ki la, w konn sa m ap di w? E maestro, yo, Dendji, yo kote w jwenn nimewo sa? Te konn pa t bay moun nimewo sa menn. Pa t bay moun nimewo sa mafya. Alo? Alo? Bon sak dwe pase misye la? Nève! Ey, misye fè m nève, m pa konn kot rastaman sa ye la, m al pran ata lakay li damn. Tou nève la, m tou andyable la maten an la man. Shit man. Ap plede ban m anpil pwoblèm nan sektè a la, m pran yon bagay man, pou moun gen dwa ap rele m sou li man. Oh! Yo pa bay mafya respè menm, gangster yo pa bay respè menm non man. Nève! Bon nèg yo mèt poze, m ap rive sou yo. M ap rive sou yo, mèt poze tèt frè. Mwen, gangster yo atake man, tout bagay man. Bay tout wi, bon pa gen pwoblèm. Nan bouda nou. Lè m fin divize a misye a, paske misye, wout misye ap pase a, wout sa son wout ki gen vòlè anpil. Fò m jere sa, fò m al, fò m tcheke misye mwen menm. Fò m bay misye bri. Menm si yo pale mal, yo te mèt kritike, mwen pap dekouraje, ak Bondye m ap rive. Kèt, kounya la fò m al legliz wi men dè a prèske rive sou mwen la. Oh ti jèn. Wi men papa. Kote w ye? M rele w m pa jwenn ou menn sa k pase menn. M wè w chita tou sonm menn sa k pase di m sa k pase menn. Se mwen ta pou di sa m pase. Sa mwen ta pou di w bon ou di w rele m ou pa jwenn mwen pran telefòn nan. Oh moun nèg pran telefòn nan di bon de ki maestro w ap pale m la menn konsa nèg la rele m. Yo. Se sa k fè m leve m la menn. Ou wè m fin pale avè w la frè epi m deplase. M fin deplase pou m ale a. Pandan m rive nan wout epi m wè yon moun ki rele m, m ap pale avè l nan telefòn. Lè m gade m wè yon ti patnè k ap vin sou mwen. Lè misye ap vini, epi m kontinye pale. Lè m gade menm, m wè misye parèt sou mwen yon sèl kou epi misye al pap li atrape telefòn nan nan men m. Lè m ale m pran telefòn nan, misye di o, o pinga m, misye te di pawòl li ankò menn. O pinga m, pinga m, pinga m. A m bliye jan l te di a menn. O o. M panse tout sa se blag wi. Pa t gen lòt moun avè w nan wout la menn? Mwen menm sèl. E m kouri al pran de wòch, lè m file nan mouda misye, m jwenn misye menn. O o. Ou kwè frè mwen, lè misye pran telefòn nan sou mwen, misye pa rale zam. Lè m ale kounya la mwen menm m panse se ti vòlè a ti kouto bay sa yo. Lè m ale menm pou mwen frape misye avè yon wòch pou m vide misye atè m pran telefòn nan. Misye rale zam, misye gen zam sou li. Misye pran telefòn nan, bon sa telefòn mwen sèlman misye te pran. Kounya fè fò di se tout sa m te gen sou mwen yo m pote bay misye. Misye pran telefòn mwen, li pran kibi ki nan tèt mwen, misye pran tenis mwen, ou pa wè se yon lòt abiman m ye la. Misye pran, misye pran, misye pran tenis mwen, misye pran kòb m te gen sou mwen, ata charye telefòn mwen misye pran. Yo, epi yon telefòn m achte byen chè la. Konprann? E ou konnen nèg pa nan travay, nèg pa sou anyen menm. Bon m pako konnen kòman m pral fè m achte yon. Depi w priye Bondye menn, Bondye ap ba w opòtinite pou achte yon lòt menn. Nou kwè nan Bondye, nou kwè nan Bondye, men defwa baz mwen mande Bondye yon bagay ou pa ka jwenn li, m pa konn mande Bondye yon bagay nèg ka mwen, bon fò di Bondye pa reponn ou, oubyen nèg ka pa, Bondye lan, m pa konn sa k pase menn. Men antoulèka kòm se nan li m kwè, m ap kontinye fè l konfyans. Sa m vrèman dezole pou ou menn. Sa Sa pase mal vre papa. M pap tèlman rete non menn pase e konnen m pa e wè m pa twò menn ki fè m pase Diego menn m pap rete non menn. M kontan jès la menn. N ap pale menn. Mwen legliz m pral la menn. Nenpòt lè w achte telefòn w a ban m nimewo a. Enben pa gen danje non ti jèn. Ok. Kèt menn fò m leve m al prepare m la wi. M al mete rad sou mwen m pral legliz la. E senyè tèt fin plen menn. Jodi tèt la menn, tèt mwen fin plen la fò nèg fè bras menn. Nèg pa sou anyen menn, kounya wal wè la sak pral gen fòm pran lari vè jan menn. Shit man. Damn!